Bonjou, bonswa mes chers amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an. Mwen espere ke ou byen, mwen espere ke ou anfòm gras a Dye. M ap di yon gran gran mèsi a ou menm ki te pran tan ou, ki te pran pasyans ou pou gad videyo m yo e abòne avèk chanèl mwen an tout lè ke mwen pa t la yo. Mèsi anpil e m ap di nou ke se gras a nou menm ki fè chanèl lan ap avanse, ke Bondye rekonpanse nou pou sa. Mwen fè videyo sa se jis pou m esplike absans mwen sou YouTube, ki rezon ki fè ke nou pa t wè m te poste videyo. Se paske nan moman la li vrèman vrèman fè frèt kote m ap viv lan la, tanperati lan vrèman ba. Lè tanperati lan ba konsa, sa vle di gen anpil lapli, gen anpil nèj k ap tonbe, pafwa konn gen tanpèt nèj tou. E mwen soti byen bonè mwen al travay, mwen antre byen ta, sa vle di mwen te pran fredi, sa te koz gòj mwen t ap fè m mal, vwa mwen te anwe e mwen pa t ka dòmi. Eskize m si nou te wè ke mwen pa t konn poste videyo. E mèsi a ou menm ki te remake absans mwen, gen moun ki te menm konn ekri m sou Facebook, sou paj Facebook mwen ap di m Neif, epa m pa wè w poste, sa k ap pase, ou lage nou. Gen moun ki ekri m sou Instagram k ap di m lè m lage videyo yo kontan, absans mwen ba yo pwoblèm, kisa k pase, m fin ba yo gou epi m lage yo. Men non, se pa t fòt mwen, mwen p ap janm lage nou, nou nan kè mwen. M ap toujou poste videyo, menm jan ke nou te konn wè m poste videyo an. Kounya la, mwen fèb mye, mwen lafyèv lan tonbe, menm si grip lan pa tèlman pase a 100%, men tout bagay byen, mwen respire alèz, vwa m vin menm jan, sèlman m ap pran ti pasyans paske l toujou fè frèt, ap toujou gon ti grip tou piti, men kanmenm m ap pran ti vitamin C m chak maten, chak aprè midi. So m ap mye byento. M ap di yon gran mèsi a Tayi Kreyòl tou ki te pwopoze m yon remèd pou grip sa, mwen te fè l e li te vrèman mache, se sa k fè ke mwen vin reprann mwen vit konsa. Si ou pa konn chanèl Tayi Kreyòl lan, pase vizite l, sou chanèl li an w ap jwenn remèd pou lè w malad, w ap jwenn swen pou po oubyen pou cheve, pase vizite l. Mèsi a nou menm ki te ekri m pou n te di m pran tèl remèd, achte tèl pills, mèsi anpil anpil ok. Menm bòn ane ke m pa t di nou, m te jis di l senpleman nan konsèy ke m te bay pou fen ane a, men kanmenm heureuse année a nou tout lan, ke ane sa pote fwi pou nou tout lan ok mes chéris. N ap wè nan yon lòt bèl ti videyo ankò. Ke Bondye kontinye beni nou, toujou rete konekte sou chanèl lan, e nou menm ki fèk abòne avèk chanèl lan, ou alèz, laji kò w jan w vle, konnen ke ou nan yon gran fanmi, pa parèt tankou yon enkoni, chanèl sa se pa sèlman pou mwen li ye, men li pou nou tout lan. Ok, à bientôt! Bye!